Y ap pèsekite w, se vre. Men pèsevere. Y ap pale w mal, se vre legliz, pèsevere. Yo pa vle wè w, pèsevere. Yo joure w, pèsevere. Yo pale w mal, pèsevere. Yo rele w tèt mare, pèsevere. Yo rele w manman Jezi, pèsevere. Yo rele w papa Jezi, pèsevere. Yo kreno w, pèsevere. Yo pa vle wè w, pèsevere. Yo mete w deyò. Kèlkeswa sa k rive sou wout ou a, pèsevere. Yo gade w mal, pèsevere. Paske laviktwa a kiyès? À Dieu. La victoire est à nous. La victoire finale la, se pou nou li ye. La victoire finale, se pou nou li ye. E menm jan otè a chante, pou mwen gen moun k ap sèvi Bondye pou l sòti wont. Kèlkeswa w pèsekite, pèmèt mwen di w ou p ap fini mal. Ou ka kòmanse mal, men ou p ap fini mal. Yo ka imilye w jodi a, men sa pa pou toutan. Yo ka trennen w nan fatra, men sa pa pou toutan. Menm jan otè a chante, yon jou m a sispann chante m yo, vwa m a rete san l pa chante. Yo ka pale w mal maten an, men prenez courage. Yo ka trennen non w nan labou, prenez courage. Yo ba w tout non, prenez courage. Men maladi k ap nwi w lan, li pa la pou lontan tande. Maladi a pa la pou lontan. Pa ka travay la pa la pou lontan o amèn. Bagay sa yo pa la pou lontan. Se pou yon ti tan yo la. E se sa k fè m ap di w maten an, prenez courage. Prenez courage nan sitiyasyon yo. Prenez courage nan pale mal la. Prenez courage nan kritik la. Prenez courage, alelouya, lè yo mete w deyò. Prenez courage lè mari a pa vle wè w. Prenez courage lè madanm nan pa vle wè w. Prenez courage. Lè timoun yo kanpe kont ou nan Kanada, prenez courage. Jezi Kris pa janm lage pitit li. Ou ka pase yon moman ki difisil, men l p ap dire toutan. Ou ka pase yon moman ki terib nan vi w, li p ap dire toutan. Yon sèl bagay mwen ta swete w, si w t ap tande m nan lè sa m ta di w, kèlkeswa jan sa ye, toujou bat pou viv dans la sanctification. Èske legliz la la? Toujou bat pou viv dans la sanctification. Oh, alelouya! Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Kèlkeswa jan sa ye, pèsevere e viv dans la sanctification. La sanctification veut dire marcher dans la droiture. La sanctification veut dire marcher selon la volonté de Dieu. Ou te jèn fi, mache dans la volonté de Dieu. Ou te jèn gason, mache dans la volonté de Dieu. Ou te madan marye, mache dans la volonté de Dieu. Mache dans la sanctification. Kèlkeswa jan sa ye, ou p ap fini mal. Mwen di w p ap fini mal maten an. Kèlkeswa jan w ye la, ou di lavi fini pou ou, mwen vin di w lavi pa fini. Lavi apèn kòmanse. Lè w wè l fè nwa, konn se jou l pral jou. Lè w wè yo pale w mal, amèn. Èske legliz la konprann sa m ap di a la? Lè w wè yo pale w mal, konnen se paske w an mouvman. Depi w wè chen ap jape w, konnen motè an mach. Lè w wè chen ap jape w, konnen motè an mach. Avan yo te laba, yo pa t pale w mal. Depi y ap pale w mal, se, alelouya, se yon bagay ou anndan w. Se yon bagay yo gen, alelouya, se yon bagay ou anndan w. Depi y ap pale w mal, se yon bagay ou anndan w. Depi anpoul la pa limen, mouch p ap pawoze sou li. Depi w wè mouch ap pawoze, konnen anpoul la limen. E depi anpoul la limen, se nòmal pou l gen mouch, paske li an mach. E m vle di w maten an, si y ap pale w mal, se paske motè w an mach. Si y ap kritike w, se paske motè an mach. Si y ap lave bouch sou ou, se paske motè an mach. E motè an mach la, li pa mach de fason pwovizwa, men de fason pèmanan. Paske Jezi Kris est là. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sètadi, menm Jezi ki te la yè, li la jodi a. Menm jan disip yo pa t pèdi espwa. Disip yo, yo te lapide yo, yo te bat yo, yo te krisifye yo. Men pa bliye, disip yo ranpòte laviktwa. Sètadi, si lè disip yo te ranpòte laviktwa, ebyen laviktwa est à nous aujourd'hui. Èske legliz la la? La victoire est à nous aujourd'hui. Se sa k fè m di w, pa pè moun k ap pale w mal, w ap mache sou li. Gen moun k ap kritike w, demen si Dye ve, an verite y ap travay avè w. Èske legliz la la? Gen moun k ap kritike w, demen si Dye ve, y ap mande w kichòy. Gen. Gen moun k ap rèl, k ap pale w mal, demen y ap mande w èd. Men la sèl choz, rete dans la sanctification. La sèl choz, perseverera jusqu'à la fin. Lè w pèsevere jiska lafen, sètadi ou di, pa jodi, pa demen m ap mache sou ènmi an. Pa jodi, pa demen m ap mache sou ènmi an. Y ap pale m mal, se vre. Jodi a yo sou bèl vwati, jodi a yo vwayaje. Mwen menm mwen poko kapab, men m konnen jou sa pa jou pa m, men jou pa m lan gen pou l rive. Lè moun nan ap avanse, kite l avanse. Ou menm kwè nan Bondye. Bondye p ap kite w wont pou toutan, tande. Bondye p ap kite w fini mal, tande. Bondye ap pote bèl pyè, p ap kite w fini mal. Bondye ap pote bèl pyè, p ap kite w fini mal. E legliz la pa la senpleman pou preche levanjil, men l la pou l leve defi nan men dyab. Li la pou l leve defi nan men baka. Li la pou l di non! Ou mèt avanse, jou pa m lan gen pou l rive. E lè jou pa m lan gen pou l rive, an verite, m ap ba w èd. An verite, m ap ede w. An verite, ou ka travay avè m. An verite, m ka bòs ou. Laj ap pase, ane ap pase. Oh, alelouya! Doub 6 pa konn mouri nan men kretyen. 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 Doub 6 pa janm mouri nan men kretyen. E si w wè l nan men w toujou konnen w pral fè yon dekabès avè l. Depi w wè doub 6 la nan men kretyen an, se yon sans figire oubyen se yon metafò ke m itilize. Lè w wè doub 6 la nan men kretyen an, se paske l pral fè yon dekabès. E dekabès la, li se pou li. Sètadi l reyisi. Sètadi l rive. Sètadi li gen viktwa sou ènmi an. E m vle di yon grenn moun maten an. Mwen p ap pale ak anpil moun. M ap pale ak yon grenn moun. M ap di an verite ou pa ka fini mal. An verite dyab p ap ka manje w. An verite ènmi k kanpe dèyè do w la p ap ka fini avè w. On sèl bagay m ap mande w, viv dans la sanctification et persévérer jusqu'à la fin. Pou m fini, Jezi Kris pa manje kouraj pèsòn. Jezi Kris pa janm manje kouraj pèsòn. Jezi Kris pa janm gaspiye moun. Papa ka gaspiye w, Jezi p ap ka gaspiye w. Manman w ka gaspiye w, pa, alelouya, Jezi p ap gaspiye w. Mari a ka gaspiye w, madanm lan ka gaspiye w, timoun yo ka koz ou fini mal, men Jezi Kris p ap fini, p ap kite w fini mal. E sa m renmen nan Jezi Kris la, li ka kite w avanse, li ka kite w franchi. Menm jan l te kite twa jèn Ebre yo avanse. Jèn Ebre yo di, gade non, m p ap pwostène. E menm ke Bondye pa ta delivre m, mwen p ap pwostène. E gen bagay ki rive w, se Bondye ki rive w. Gen bagay ki nan vi w, se Bondye ki vle rive. Timoun ki mouri a, se Bondye ki vle rive. E gen bagay ki rive w, se lè ou pral konnen konbyen moun ki renmen w. Gen bagay ki rive w, li te dwe rive w. Gen echèk ou pran, ou te dwe pran menm paske l'échec est le fils qui donne sa faveur au succès. L'échec, c'est le fils qui donne sa faveur au succès. Sètadi gen bagay ki rive nan vi w te dwe rive. Gen bagay si l pa rive w pa konn konbyen moun ki rayi w. Èske legliz la la? Gen maladi si l pa tonbe sou ou, ou pa t ap konn mari w se yon mechan l te ye. Gen maladi si l pa tonbe sou ou, ou pa t ap konn madanm lan se yon mechan ke l te ye. Gen maladi si l pa tonbe sou ou, ou pa t ap konn timoun yo se de mechan ke yo te ye. Gen bagay ki rive Bondye vle l rive. E se sa k fè m ap di w maten an, mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye. Pa gade sou madanm pou sèvi Bondye. Pa gade sou peyi m tande peyi Kanada, peyi Kanada detchonn moun. Se pou nou pa t kretyen menm. Èske legliz la la? Se pou nou pa t kretyen menm. Kòman Kanada fin avè w la? Twa jèn Ebre yo, yo te pi mal pase w wi. Yo di menm ke Lesenyè pa ta vin delivre m, mwen pa pwostène. Devan lapolis m pa pwostène. Devan baka m pa pwostène. Si pou m mouri, m ap mouri. Si pou m al nan prizon, m pral nan prizon. Si pou yo fann mwen, y ap fann mwen, men m pa pwostène. E de tou lè tan fòk te gon grenn moun ki kanpe. E si apot la kanpe, li plante Kanada, se pou n kanpe. E se pa mwen sèl pou nou di pou n kanpe, se pou legliz la kanpe. Yo trennen n, se pou n kanpe. Yo pale n mal, se pou n kanpe. Yo chire non nou, se pou n kanpe. Se pou n kanpe. Ou menm ki pa gen zam, mete zam nan fouwo w. Nou nan batay. Batay la mare nan Kanada, nou nan batay. Mete zam nan fouwo w. Ou menm ki pa gen zam, chache zam. Se pa ti batay li ye. Men an verite, m p ap negosye l. Masonlòj pa fè m negosye l. Fo pastè pa fè m negosye l. Madanm pa fè m negosye l. Pitit pa fè m negosye l. Lè disip yo te kanpe. Yo te kanpe. Jezikri di, celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Ebyen, disip yo, yo te deja konn pawòl sa. Yo di, bon, kèlkeswa jan sa ye, nou p ap pwostène. Ou wa se vre, men n ap sèvi w wa dè wa. Èske gen legliz la la? Disip yo di wa, ou se wa se vre, m dakò, men nou menm nou sèvi w le wa dè wa. Ou se chèf se vre, men mwen menm mwen sèvi chèf dè chèf la. Epi, lè mesye yo nan founèz la, nou pral wè kòman yo travèse. Pandan yo jete mesye yo, gen yon twazyèm pèsòn avèk yo. Èske legliz la la? Ebyen, kite m di w nan konba w ye a, Jezi la, tande. Lè w ap dòmi, w t ap fini deja, men Jezi la. Lè yo trennen w la, w pa t sipoze leve. Kote y al vann ou a, ou te dwe ale deja. Men Jezi Kris la. E an verite, si Jezi Kris pa t la, w te fini deja. Yo ba w madichon, se vre, men w la. Lè yo panse w pral plonje w pi rèd. Lè yo konnen w pral mouri w pi bèl. Ou pi bèl, ou pi bèl, ou pi bèl, ou pi bèl. Ou pi bèl. M ap di w maten an, Jezi Kris pa konn gaspiye moun. Mwen mande w silvouplè, gen yon bagay pou fè, se konekte nan Bondye. Rete kwè nan Bondye. Lavi w p ap fini mal, men ou dwe pèsevere jiska lafen. E la viktwa final se pou ou. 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 M pa konn ak kiyès m ap pale, men m di la viktwa final. Ou mèt ap trennen maten an, men la viktwa final se pou ou. Yo mèt pale w mal maten an, la viktwa final se pou ou. Oh, yo mèt ba w madichon, yo mèt ap ba w madichon pou machin kraze w, machin ap fini avèk yo avan. Yo ba w madichon pou timoun yo fini. An verite yo p ap mouri. La parole de Dieu relate, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Maten m vle di yon pawòl, rete nan Bondye, kole nan Bondye, zanmi Bondye, pale ak Bondye, kominike ak Bondye. Bondye p ap lage w, l ap toujou avè w, non sèlman pou ce matin, men pou jiskaske li retounen. Que le Seigneur vous bénisse. Bondye kouvri nou. Gras Bondye avèk nou. Bondye kouvri nou. Konbyen moun Bondye t ap pale avèk nou? Konbyen moun Sentespri t ap pale avèk nou? Mwen t ap pale avè m. E pèsonèlman, pèsonèlman, e nou di Bondye mèsi ke jan nou pa t itilize bèje nou, pastè nou. E nou va priye pou li, jan nou toujou di, nou va toujou sonje lè w ap priye devan kabann ou, ajenou. Kèlkeswa kote w ye, toujou sonje li. Paske li gen yon gwo chay sou do l, li gen yon gwo pwa sou do l. Se vre n ap ede l pote l, men se sou do l li ye. N ap ede li, men pwa se sou do l. Se li yo bay pote l, se li k ap pote l. Fò nou ede l priye pou Bondye ta kapab beni li, madanm li, e pou Bondye kenbe l nan levanjil, pou Bondye kouvri l li kache l. Lè nou kanpe, nou pral ale, nou p ap ret ankò, nou pral chante kantik sa ke nou jwenn nan 96. Fransè, Chant d'espérance. Bon Sauveur, berger fidèle, garde-nous par ton amour, et que ta main paternelle nous conduise chaque jour. Béni sois, béni sois-tu, tendre Maître, Jésus, nous sommes à toi. À toi seul nous voulons être. Béni sois-tu, notre Roi. Toi qui nous reçus par grâce, bien que faibles et pécheurs, par ta puissance, par ta puissance efficace, purifie encore nos cœurs. Béni, béni sois-tu, tendre Maître Jésus. Jésus, nous sommes à toi. À toi seul nous voulons être. Béni sois-tu, notre Seigneur, nous voulons. Ann nou di amèn. Kriye amèn. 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 Mèsi Senyè. Nou te kontan pou nou te avèk ou, pou nou te adore le Senyè. E nou di mèsi a chak de nou ki te prezan, ki fè sakrifis sa. E ke Bondye ki va beni nou, ke l beni fanmi nou, mari nou, madanm nou, pitit nou, travay nou, sante nou. Se pou l beni nou. E ke Bondye prezève nou ankò pou de dimanch ankò pou nou adore. E nou di Bondye mèsi, nou kontan pou nou te la. Nou ba l glwa, lwanj, adorasyon, li menm sèl merite. Nou pral fè plas avèk frè Jean ki pral vini pou fè priyè final e pwononse les mots de bénédiction pou nou ale. Ke Bondye beni nou, ke l kouvri nou, ke l kache nou. Ke Bondye kanpe avè nou, Bondye ap kontinye beni nou.